Bonjou, bonjou, bonswa avèk tout moun e nou di byenveni avèk tout moun ki fèk abòne avèk chanèl la. E jodi an se pou mwen yon plezi, se pou mwen yon plezi pou m kapab la ansanm avèk nou. E jodi an m pral gen madanm mwen ki pral prezante tèt li. So ret branche ou menm ki fèk abòne e pataje ansanm avèk yon fanmi ou yon zanmi w e touswit nou pral gen madanm mwen ki pral fè prezantasyon tèt li. Ann gade ansanm avèk mwen. Bonjou, bonswa avèk tout zanmi YouTube nou yo ki ap gade nou nan moman sa. Se avèk nou jodi an, sè Nathanaëlle François, se pou mwen yon gran plèzi pou m kapab la avèk nou jodi a. Byenveni avèk chak moun ki abòne avèk chanèl sa, e mwen di nou mèsi pou tan nou, pou nou pran pou nou gade videyo sa yo, e avèk tout videyo ki pral poste ankò, tan nou pral pran pou nou gade yo. Mwen di mèsi avèk chak nouvo abòne, e yon gran mèsi espesyal avèk Fine Family Squad ki te refere an pakèt nan abòne yo te vini abòne avèk chanèl sa, e mwen espere ke nou pral enjoy nou, nou pap regrèt, e mari m ap travay sou an pakèt bèl pwojè, e trè byento, rete branche, trè byento nou pral jwenn an pakèt bèl videyo sou chanèl la. Kiyès ki Nathanaëlle François? Nathanaëlle François se yon jèn dam marye e ki asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li. E yon jèn menm jan avèk tout jèn ki gen plan, ki gen pwojè, anpil pwojè, men avèk letan tout ap arive akonpli. E youn nan bagay ke mwen menm pèsonèlman mwen chwazi fè, mwen chwazi kite Bondye gide m. E nan pwochen videyo, nou ap jwenn plis detay de ki moun ke mwen ye, ki moun ke m te ye, kijan mwen te santi m oparavan e kounya kòman mwen santi m etanke yon jèn marye ki ap sèvi Bondye. M ap di avèk tout abòne nou yo rete branche paske nou ap travay sou anpil bèl videyo, anpil pwojè e trè byento nou ap kapab vini avèk yon schedule pou nou di nou chak kilè nou ap poste videyo. E non sèlman chanèl sa li p ap sèlman baze sou bagay espirityèl, l ap baze tou tout sou tout aspè nan vi a. N ap pote de konsèy ki gen rapò pou l fè avèk vi sosyal, vi ekonomik, vi espirityèl tou. E nou deja, nou di mèsi deja avèk chak moun ki pral pataje videyo nou yo, ki pral share epi like, e ki pral ankouraje zanmi yo vini abòne avèk fanmi sa a. Jan ke madanm mwen t ap di, nou di w mèsi avèk chak grenn moun egzakteman ki te pran tan yo pou yo te gade videyo sa. E si ke w ap gade l kounye a, si w gen yon kesyon ke w ta renmen poze, nou pa neglije ekri li nan kòmantè a. So tout moun, rete branche, rete branche paske n ap travay pou ou e kote kounye a la nou kòmanse nou p ap kanpe, nou pral mete de videyo, m panse trè byento n ap kapab di w chak kilè egzakteman n ap gen pou n lage videyo, e chak kilè n ap gen pou n bay kèk konsèy, e chak kilè n ap gen kèk envite ki pral vini. So, ret branche e kontinye envite yon zanmi w, envite yon fanmi w pou yo subscribe ansanm avèk chanèl sa. Konsa tou n ap fè wout la ansanm e mwen garanti w ke ou p ap dekouraje e paske nou gen anpil bagay ki pral sòti. Ret branche. Se te avè w ankò yon fwa, zanmi w Fodner. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Ale anpè.